Bonjour, bonsoir, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Camille Recette Lakay. Ebyen, kisa Camille Recette Lakay pote pou ou jodi a? Li pote yon ti desè pou nou ki trè, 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 trè delisye. Ebyen, kisa n ap gen bezwen? N ap gen bezwen yon ti mandarin, n ap gen bezwen yon ti lèt, n ap gen bezwen yon ti sik, n ap gen bezwen yon ti... Imaj sa ke n ap gade la, sa se yon maizena. Farin maizena, men m panse ke m ap mete l nan deskripsyon pou nou, epi n ap kapab wè li pi byen toujou. Ebyen, kisa m ap gen bezwen? Alò, jan n ap gade la, mwen gentan tou pire, m gentan tou pire mandarin mwen an, m itilize yon tas. Sa pral depan de ou menm, si ke w ap fè plis, ou kapab toujou itilize plis ji mandarin avèk plis sik, sa pral depan de ou. Ebyen, nou p ap pale twòp, ann ale. Ok. Sa a, se ji mandarin mwen an, m pral vide l mete l nan kastwòl. E aprè, m pral bezwen 3 kiyè, oubyen sa pral depan de ou si ke ou itilize. Si ou itilize anpil sik lè w ap fè desè, ou kapab toujou itilize plis. Mwen menm, mwen itilize 3 kiyè. Aprè sa, mwen pral itilize 3 kiyè farin maizena m nan. Kounye a la, m pral brase l, byen brase. Make sure nou byen brase li. Alò, nou wè kòman lè m fin brase li, nou wè rezilta ke li ban mwen an. Fòk nou byen brase l pou l pa fè boul, pou l pa gen okenn ti boul ladan l. Kounye a la, m itilize yon lòt kastwòl, m pral vide lèt mwen an. Sa pral depan de ou, jan ke m te di sa nan kòmansman, sa pral depan de ou kantite ke resèt ke w ap fè a. Ou kapab toujou itilize plis lèt. Mwen menm m pa gon, m pa mezire, alò m itilize yon tas, m itilize 2 kiyè sik, ou menm tou si ou kapab itilize plis, w ap fè plis, e ou kapab toujou itilize plis engredyan, dakò? M pral itilize, m pral mete 2 kiyè sik. M ap toujou itilize menm farin maizena m nan, m ap itilize 2 kiyè. Jan n ap gade la, n ap byen brase l jiskaske farin maizena byen fonn nan lèt la. Alò, nou itilize yon lèt ki cho, ki pa frèt, ok? Jan nou ka konstate ke la, m itilize yon ti dife ki pa tèlman wo, e make sure ke nou toujou brase l san kanpe jis pou l pa fè boul. Epi n ap brase, an nou swiv. Alò, sa lè ou brase li, ou brase l, alò men kòman l ap devni. Nou wè jan ke li kòmanse ap près. E toujou brase l, make sure nou toujou brase l, brase l jiskaske. Kounye a, sa se rezilta pat mwen an. N ap ka remake. Sa se rezilta sa. Ok. Kounye a la, kisa n ap gen bezwen? N ap gen bezwen yon bòl. ki nan fòm sa a ke n ap itilize. Epi an nou swiv avè m. Nou kapab toujou ajoute yon ti esans ladan li. E yon ti vani, ou kapab itilize, ou kapab mete ladan li, si toutfwa ou konn itilize esans, e mete nan resèt ke w ap fè. Alò, an nou swiv, n ap mande w pou ou like videyo a, epi kòmante, epi ede nou grandi chanèl la. Ede nou grandi chanèl la, pataje videyo yo, epi kite yon kòmantè pou di nou sa w panse, epi al eseye resèt la tou. Epi pou di m sa w panse, ok? An nou swiv. Yeah, jan nou kapab remake. Alò, pou nou fini, alò, dènye pat jòn nan, nou pran yon kiyè, epi nou ranje li sou tout sa ke nou te mete yo. Alò, nou pral mete li nan frizè, nan frijidè pandan 2 zè de tan. N ap wè toutalè, ok? Epi, mes amours, men rezilta desè mwen an. Alò, an nou koupe avè m. Epi, mes amours, sa se rezilta desè mwen an. La, nou kapab remake, se vrèman, vrèman delisye. Alò, n ap mande w pou pataje l, like li, abòne a chanèl la, pou nou kapab vin avèk plis videyo pou ou. Ciao! À bientôt!